Bondye, akote nou gen moun ki chite. Paske gen moun, sa k fè l kenbe Bondye a, paske li sou lèzye l, gen moun ki toujou pral chache, chache, li toujou ap chante nan koral la. Jou koral la kraze, menm lè a nanm li nan lari tou wi. M di gen moun Bondye pral trete dosye chit li a. Li pa pral trete l paske l chite, li pral trete l nan rezon chit la. Rezon chit la, ki rezon l ye? Poto yo te mete kore l la, poto a rache. Kay la tonbe, yo pa pral jije lefèt ke kay la tonbe non, yo pral jije lefèt ke poto a te ra, enben poto sa a. Ebyen monchè maestro a, pou li l panse si l te pati, kòm anpil nan nou panse, tout reyisit nou se pati. Gen moun pati ap fè byen men gen nan nou pati pap fè byen, paske Bondye kenbe nou nan kòlèt. Ebyen maestro a nan di. Nan premye tan m sonje pandan m te Boston, gon fredi san parèy, fwa a terib, epi l ap graje nan fwa a. A yon manto sou li men sa pa sifizan. Mwen pandan mwen menm yo vin chèche m pral legliz, epi lè m voye je m wè misye nan fwa ap griye. M fè yo rete machin nan, m fè yo pran l. Li pa konn ki moun ki rete pou li, li pa konn ki moun ki pran l. Mwen menm m fè yo rete pou li, m fè yo pran l. E se lè l chita, l ap salye tout moun, se alò ke l wè m, oh, ou te la, frè Telor, ou te isi? M di wi, nèg te isi wi, li di depi lè w vini? M di yèswa m vini, mwen k fè yo pran l. E dimanch yè a, pandan m chita nan legliz Boston, la première église baptiste de Boston, pandan m chita, epi l vin chita bò kote m. Li di m sèvitè, m nan di. E m nan di, m gen anpil bagay pou m rakonte. Ou pa ka vire do kite Bondye pou w byen, ou p ap byen. Ou mèt vizite le monde entier si w vle, men w p ap byen. Paske w a sonje, il est le maître. Dieu, il est le souverain maître. Ou pa ka nan pye Bondye pou w ap chache bagay toujou. Se nan reyalite w ye la wi. Gen de predikatè ki monte sou chè l ap pale, li p ap pale avè w. Paske ou menm lavi w chita sou yon disiplin. Pandan l ap mande, Bondye pral beni w, Bondye pral delivre w, se dènye ane w, se tèt ou p ap janm ke. Men selon pwogram lavi w, li p ap pale avè w. L ap pale a moun ki vin chache soulajman nan levanjil, ou menm w ap fè yon klas, Bondye mete w nan yon disiplin, Bondye ap prepare w, Bondye ap prepare w pou yon long vwayaj. E m ka poze kesyon sa la pou m mande kèk moun la, èske w ka detèmine jis kibò Bondye ap rive avè w e pou ki sa l ap prepare w tou? Ou pa konn pou ki. Bondye ka prepare w pou l al ranplase yon neglijan. Bondye gen dwa prepare w pou l al ranplase yon gaspiya. Bondye ka prepare w pou l al ranplase yonn ki pa konprann sans ministeryèl. E lè Bondye ap prepare yon moun, li prepare l avèk tout sòt de disiplin, de mankman, de privasyon, de gen de lè se pou wont menm. M tande n ap chante kantik o Seyè pa kite m wont, bon pwogram nan vle w wont menm. Kèk fwa se apre wont lan pou w sispann kwè nan tèt ou, pou w sispann kwè nan moun tou, pou w ka kwè nan Bondye. M tande w ap di Seyè m konte sou ou pa kite m wont, bon se pou w wont menm. M reponn chan, m di l se pou w wont menm. Seyè m konte sou ou, tanpri Seyè pa kite. Se pou w wont menm. Gen de lè, se aprè wont la pou w sispann kwè nan tèt ou. Bon gen moun tout tan l pa wont, li p ap bay limyè. Alò ou wè y ap chante yon bann ti chan pou soulaje nou, pou pa, se yon bann anestezi chan sa yo ye. Anestezi pou pouvwa a pa santi ke le kou de loperasyon pou kouto a pa twò ba ou, y anestezi w. Men gen bagay pou pran nan tout firè li. Gen de prèv se pou pran nan tout fewosite l e pou pase paj la. Yo pa bezwen anestezi w tande. Ou pa wè Jezi pou l te santi doulè lakwa a menm, yo ba l yo ba l yo ba l yon likid mele de fyèl pou l pa santi l, li pa bwè l. Pou l ka santi le poids de la douleur. Gen bagay fò w santi l. Li lè pou w sispann tande sa moun ap di. Kot temwayaj pa w? Kot temwayaj pa w? Kot temwayaj pa w? M mande w, kot temwayaj ou? Tout tan w vin nan legliz moun ap pede temwaye, di amèn, sa moun di, sesi sela ba. Kot temwayaj pa w? Apa m di w yon jou yo te fèmen m deyò, epi m te dòmi nan, m te nan lari, e m te nan yon bann madigra, m pa t ap danse, men m t ap pare nwit la, e m grangou. E m di w te genyen yon dam ki te gen yon bak pistach nan tèt li, yo jete bak pistach, yo kase boutèy kleren li. Epi lè m al pase kote bagay la tonbe a, m wè tout atè a mouye. Epi lè m gade nan kwen kanivo a, m wè yon bann pistach. Bon, talè a m pa t di w sa, m te fè bon m manje yo. Pistach sa, pistach sa te rann mwen anpil sèvis nan nwit la. Sa fè m te di w yo te gen sèl. Alò, se te disiplin pa m. Si m di w sa ki parèt de fason honte, si m di w sa ki parèt krisyal, yon bagay di, men se pou m di w tou m rive Monreyal, Kote yo prezante m nan yon restoran, kote yo rele All You Can Eat. La, ou gen dwa manje sa w vle, moun yo pa vann moun la. Se ou k vann tèt ou. Ou mèt pran 10 fwa, pran 15 fwa, pran 20 fwa, pa gen moun k ap di w anyen. Sa, m ta renmen w wè de eleman sa yo paralèl, nwit pistach la avèk restoran Monreyal sa. E lè m chita nan restoran, lè m chita nan restoran, tablo pistach la vin devan m. Ou wè Bondye ap sere boulon. Se li k konn poukisa. Li gen yon dènye ji li vle retire nan ou. E pa, m mande w pou sispann lonmen non moun nan afè w. Se Bondye k ap sere boulon. E avan m kite chè a la, si n ta wè m bliye, fè m sonje sa pou m ba n vèsè sa a. Kote Jòb di, c'est Dieu qui me poursuit. M pa nan afè pèsonn, men c'est Dieu qui me poursuit. M pa gen pou m bay pèsonn pot chay mwen, men c'est Dieu qui me poursuit. Chache l nan Jòb 19, n ap jwenn vèsè sa. Li di, c'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. E m ap di w maten an, avan m menm kite plas la, pou m di w, se pou w di nan rekèt ou, nan refleksyon, nan priyè w, se Bondye ki fè m sa. Pa lonmen non moun nan afè w. C'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. M pa gen non moun pou m lonmen nan tray mwen. Se disiplin Bondye. Se Bondye k sere boulon an. Se Bondye k sere kòd la. Se Bondye k kenbe m nan kòlèt. Se pa kouzen m, se pa vwazen m, se pa mari m, se pa pwopriyetè kay la, se pa bòs travay mwen. Se Bondye k kenbe m nan kòlèt. Se Bondye k ap sere boulon m. Se Bondye k ap ban m kout tounvis. Se Bondye k fèmen m nan kacho. Se Bondye k fè m prizonye. Se Bondye k kanpe m devan rivyè a. Pa gen pon pou janbe m, pa gen mwayen. E rivyè an kri, dlo a fò. Se Bondye k bloke m. Chache vèsè a nan Jòb 19, ki di, c'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. Vèsè 6. Se sa? Jòb 19, vèsè. Èske tout moun jwenn li? Jòb 19, vèsè. Jòb 19, vèsè. C'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. M pa gen pou m site non pèsonn. Gen moun k ap graje w, se yon enstriman de Dieu li ye. E yon enstriman pa ka jwe pou kont li. Se mizisyen an k ap jwe l. Sispann ba moun pot chay ou e sispann nonmen non moun nan tray ou. E se nan lonmen non moun nan w ap pèdi tan nan wout la, ou pa ka rive kote w pwale a. Lè w rive w a poze. Ou lonmen non moun twòp, ou gen twòp moun nan kè. Gen moun la, se pa priyè Bondye mande, Bondye mande pou lache moun nan kè. Ou priye twòp. E m ap di w gen de priyè lè w fè l, ou agase Bondye, ou revòlte Bondye, ou rankinye twòp. Se pa priye yo di w priye, ou pa bezwen priye. Lache entèl nan kè w. Sa sèlman yo mande w. Kadna sa k nan kè w la, prizonye sa ou fèmen anndan. Avan mèt la manyen dosye w la, li bezwen pou w lache prizonye sa. Ou priye twòp. W al sou lamontay, w al nan jèn, ou fè jèn Estè, jèn 3 jou, jèn, tout se grimas, tentennad. Yo mande w se moun sa k fèmen nan kè w la pou w lage l. Se vre l te fè w ditò, men Bondye vle o prim abò ke w lage l nan kè pou Bondye ka pran dosye a li menm menm. Gen dosye Bondye vle pran, men fò w ba l mwayen, fò w ba Bondye libète. Ou mare men Bondye twòp. Bondye konn tout wout la, li konn tout sa w ap pase. Li konn konbyen so w pran nan wout la, li konn konbyen fwa w poze, e li konn kibò w ap rive, men li konnen konbyen neglijans ou fè tou. Gen de moun w al mande priyè, ou menm ou ka priye pou li si w pran san w. Ou ta ka priye pou entèl si w pran san w, paske ou gen yon pwovizyon anndan w. Se konnen w pa konnen, ou gen bagay anndan w ou pa sèvi avè l, se sèvi w pa sèvi avè l, ou gen de gwo pwovizyon anndan w. Moun w ap vin mande pou priye pou ou a, moun nan pa menm ka kanpe devan disiplin sa. Se yon gwo disiplin sa ye. Alò, mes chers amis, m mande nou, e pou nou kapab pran vèsè sa avèk anpil konsiderasyon, a savwa ke Bondye mande, si nou vle swiv li, pou nou renonse a tèt. Ou menm ou pa renonse. Ou pa renonse. Si w te renonse, ou pa ta gen sousi lavi. Yon moun ki renonse pa ka gen sousi, non. Ou renonse epi tèt ou vle pati, ou pa ka menm dòmi. Ou tèlman kalkile menm dòmi ou pa ka dòmi. Ou pa renonse, monchè. Yo mande w chita nan machin nan, e avan menm ou chita. Si m ta vle prezante nou yon dènye egzèsis la, avan m fèmen Bib la, m ta prezante nou egzèsis de yon vye pasaje. Yon vye pasaje k ap vwayaje men pa gen kòb pou l vwayaje. Men piske l pa gen kòb pou l vwayaje, li leve granm maten. Li leve granm maten, bonè, pou l pran wout la apye. E depi 3 zè di maten l ap mache, paske l pa gen kòb pou l peye. Men pandan l nan wout la, gen yon vye chofè charitab k ap gade pasaje sa a, men pou jan pye l fè a, pou jan sandal la ye nan pye l la, li nan wout la lontan. E chofè a, li rete machin nan dè pye pasaje a. E pandan l rete machin nan dè pye pasaje a, Li di, madanm, ou mèt vin monte. Men mwen, m pa gen lajan, mesye, m pa prete. Li di, non, se mwen ki ba w woulib la, ou mèt vin monte. On madanm, depi maten, 3 zè di maten, on panye nan tèt li trè lou. E avan l monte machin nan, premye jès li fè, met panye a la. E dezyèmman, li chita. Lè l chita, sela vle di, li chita nan machin nan, men san chaj. Paske premye jès, yo te di pou w vin monte, yo ba w woulib la, se panye a pou w met atè. Gen anpil nan nou, panye a nan tèt nou toujou, malgre n chita nan machin. Depoze panye a. Leseyè mande w pou depoze. Kote w pral ak sousi sa yo, jis ou pa ka dòmi, ou kalkile. Non, non, non. Depoze panye a e ou chita san chaj. Ou chita kòm en anfan, ou pa gen anyen sou kont ou. E se sa m vle di a 11 è, 11 è 20 sa. Ah, m pral kite w la, men sonje byen, e gen moun Bondye p ap revele l anyen, paske se dè manje l vini. Y ap ba l manje, y ap ba l viza, y ap marye l, y ap ba l yon ti kòb pou l fè komès. Bon, talè ou pral gen pou w vann. Ou pral tèlman gen pou w vann, menm legliz ou p ap ka vini. Ou pral vin pran yon ti bout kil 6 è, epi w chape al kontinye vann. Bon, talè menm pi devan, ou p ap menm ka vin pran menm kil 6 è a, men tèlman w ap okipe. W ap okipe anpil, ou pral gen pou w vann, e apre lè w vin achte tout jounen. Ou p ap bezwen vin legliz ankò, paske mèt la degaje l avè w, li plen bòl ou. Non sèlman l ba w miltiplikasyon de pen an, li ba w 12 panye ankò. Sa vle di ou pa razè pen. E kite mèt la an repo, pa rele l ankò. Paske ou rive kote w ta prale a. Ebyen, m swete Bondye beni nou, an se sans, pou ke Bondye fè kèk moun la maten an sere dan yo, pou yo pran disiplin sèvi Bondye a, ke vin chèche yon zo souse. Nan priyè, m pa konn sa w pral di, m pa konn si w ap aksepte disiplin pou w renonse a bi priyè, vye bi priyè, men pou w depoze w kòm ofrann o pye de Dye. Pou n al lakay nou menmman parèyman. Se sa l ap mennen. Ou wè tout moun vin akwoche telefòn sisi laba. Poukisa telefòn legliz la? Poukisa? Poukisa? Se legliz ou vin, ou vin adore. Kote w pral ak telefòn, vin ploge, vin fè yon bann grimas. Lapè Bondye avè w. Lapè Jezi bay la avè w. Maten an, se pou mwen yon kontantman, yon jwa, yon akselerasyon pou m vin la. Si m ta gade tablo jounen yè la, se pou m ta ret kouche. M gen kèk byeneme ki avè m pami lè vizitè. Lè m al a Pari, se yo menm ki pran swen m, yo menm ki ede m. Epi yo te telefone, yo di y ap vin Ayiti, y ap vin fè kèk jou pou m, yo di m, pou m di yo ki jou pou yo vini. Bon, yo di m nan dat la, m di lè a, bon, m ap gen yon ti libète. Epi yo vini vrèman. M ap mande sè Ivàn fè yon ti kanpe pou yo wè w. Lè y ap mache, men kanmenm, fè yon ti kanpe. Se vizitè avèk tout kouzin li ki la, yo sot a Pari. Yo sot a Pari, epi yo te vle m mennen yo. Yo te vle m mennen yo jis la Colline d'Aquin, yè. Se sè Ivàn avèk sè Mimoz, yo soti a Pari, yo vin fè yon sejou Ayiti, yo te mande m, se lakay mwen yo desann, yo te la Colline d'Aquin, yè m al chèche yo, e m kouri machin anpil. Yè m antre, m pa rantre dirèkteman nan kay la, m gen yon kwazad Kafou Difò a 3 zè la m prale, m te rete Kafou Difò epi m rantre avèk yo a 10 zè di swa, m rantre avèk yo. E lè m lage kò m, epi pandan n ap chante, n ap lapriyè, epi Lesenyè repare m nan chan an, e ki fè m ka kanpe la maten. Men otreman di, m pa t ap ka kanpe. Mèsi. Di sèlman bonjou. Bonjour frères et sœurs. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Alelouya! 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 Gloire à Dieu! Gloire à Dieu! C'est l'Éternel qui est Dieu! C'est l'Éternel qui est Dieu! C'est l'Éternel qui est Dieu! Bondye beni nou. Mèsi. Lè m te rankontre sè Ivàn a Pari, kote m te desann nan presbitè a, se li ki te la pou te fè manje pou mwen, fè tout bagay. Men depi lò, nou atache ansanm. E l kenbe m anpil, li soutni ministè m anpil. E li vini isi, se kòm yon manman. Li vini ak de gason l, k ap fè yon kanpe, mesye. Sèlman kanpe nou kanpe. De gason l, de pitit gason li, li genyen. Epi se konsa Bondye, m pa konn kòman yon amitye pa ka rete. M pa konn sa k fè w pa ka gen yon moun pou lontan. Gon pwoblèm. Ayisyen pa konn sa sa vle di respè de dwa. Lè w avèk yon moun, fò l gaspiye w, fò l jwi w. Poukisa w pa ka gen yon zanmi avè w pou lontan? Poukisa? M ta renmen lè w al lakay ou fè refleksyon sa. Poukisa yon moun pa ka rete avè w pou lontan? Ayisyen pa respekte karaktè moun, Ayisyen gaspiye moun. E sesi nan tout domèn. Depi moun nan wè w, ou soumi devan l epi li soti pou l gaspiye w. Li soti pou l fè w tounen yon kapèt pou l siye pye sou ou. M ta renmen maten pou konsolide, pou swanye menm moun k ap sèvi w. Se sa m mande w maten. Ebyen, n ap avanse jisteman. Nou gen devan nou yon tèks. Tèks sa a, li swivi de yon lòt tèks. Se nan Jenèz chapit 50, lè vèsè 22 a 26. An Jenèz chapit 50, se lè dènyè reyinyon de Jozèf avan sa mò, reyinyon eskatolojik. An Jenèz chapit 50, men sa nou jwenn. Men sa l di, vèsè 22 a 26. Li di, Joseph demeura en Égypte, lui et la maison de son père. Il vécut 110 ans. Joseph vit les fils d'Éphraïm jusqu'à la troisième génération, et les fils de Makir, fils de Manassé, naquirent sur ses genoux. Joseph dit à ses frères, Je vais mourir, mais Dieu vous visitera. Il vous fera remonter de ce pays-ci dans le pays qu'il a juré de donner à Abraham, à Isaac et à Jacob. Joseph fit jurer les filles d'Israël en disant, Dieu vous visitera et vous fera remonter mes os loin d'ici. Joseph mourut âgé de 110 ans, on l'embauma et on le mit dans un cercueil en Égypte. Ann nou fè yon ti kout pye pi devan an Jenèz, an Egzòd 13, vèsè 17 a 22. Jenèz 13, Egzòd 13, dizon, vèsè 17 a 22. Li di, Lorsque Pharaon laissa aller le peuple, Dieu le conduisit par le chemin du pays des Philistins, quoique le plus proche. Car Dieu dit, Le peuple pourra se repentir en voyant la guerre et retourne en Égypte. Mais Dieu fit faire au peuple un détour par le chemin du désert vers la mer Rouge, et les enfants d'Israël montèrent en armes hors du pays d'Égypte. Verset 19. Moïse prit avec lui les os de Joseph, car Joseph avait fait jurer les filles d'Israël en disant, Dieu vous visitera et vous fera remonter mes os loin d'ici. Il partit de Sikkoth, ils campèrent à Étam, à l'extrémité du désert. Seyè, nou beni non w ankò yon fwa pou n apwoche kote w. Se pa twò fasil, l'homme de matière, l'homme de chair, pa ka pwoche devan yon Dye si sen. Men kanmenm, la Bible dit, Heureux ceux que tu admets en ta présence. Men si w dakò, nou vin devan w, malgre n pa gen diyite, n pa gen okenn merit, men nan gras enfini w, w aksepte nou. Pèmèt ke asanble a kapab jwenn yon grenn pawòl pou yo fè wout la, wout la long. Gen ki flechi, gen ki bronche nan wout la, men gen ki kontinye ap akselere le pa jiska larive. O non de Jezi. Lapè Bondye avè w. Lè nou analize de tèks sa yo, w ap jwenn gen yon vèsè ki sèvi de pon ant de tèks sa yo. Ki pon li ye? Se kòm kote l di, Dieu vous visitera. Jozèf te di yon pawòl, epi pawòl la mentni, pawòl la soutni. E ki ban m dwa maten pou m pale sur la sagesse de Moïse et la fidélité de Dieu. La sagesse de Moïse, Moïse anndan yon pwogram. Moyiz pa gen pèsonalite l an se sans. E sa m ap di a se yon bagay ki ta mande yon etid an pwofondè pou chak moun ta reflechi kijan m fè la, kote l soti, sa l ap fè la. Paske gen yon envestisman k fèt nan ou, gen yon degre w rive ou pa dwe pran vi w pou ou. Paske gen yon envestisman ki fèt nan ou, lè w ap viv, ou ta dwe viv pou w restitye. Dan de gran peyi, yo konn envesti nan yon etidyan, epi yo fè l fè tout etid li nèt, san l pa depanse anyen. Men lè l vin diplome, l gradye, konsiderableman, l ap restitye envestisman. Sa m ap di a la, li gon pòte jeneyalojik. Gen nan nou la a, nou di nou nan pwoblèm, nou nan difikilte. Li ta mande pou n al chita ak paran nou, pou manman nou ta di n kijan n fè, nan ki kontèks li fè nou, e nan ki fanmi nou pran nesans, pou n ka wè pousantaj de Dye nan vi nou. Paske gen de fanmi ou pran nesans, pa gen mwayen pou pase. Gen moun lavi l trase mal depi nan ki moun ki papa l. Jodi a nou wè papa, nou wè manman pran pitit yo kòm on biblo, on bijou, y ap jwa edikasyon timoun yo. E gen on kanal edikasyon manman w, papa w ba w, li deranje w. Li domaje w paske li pa sevè. Paske manman, papa, yo pa gen okenn manda pou kontinye avè w jisko jou di dènye randevou. Genyen petèt se nan mwatye wout yo ka lage w, petèt o kou de wout yo ka disparèt la devan w. Sa vle di manman, papa, se pou yo fè trè atansyon a edikasyon timoun yo, pa tolere yo, lè y ap fè salte, avili yo devan moun, pou ke demen lè n al kite yo, pou yo ka pran men yo. Paske nou remake gen kèk paran ki twò toleran, yo twò chouchoute piti timoun yo, epi ki fè timoun yo pa respekte moun premyèman, e ki fè timoun yo tou ap ebranle ministè yo. Se yonn nan rezon Eli mouri vit, paske li te tolere pitit li yo twòp. Timoun ap fè salte, se pou avili devan lasosyete. Pa gen kache fèy kouvri sa. Mwen m gon pitit mwen, dezyèm pitit fi m, l al marye san pèmisyon m, m mete l deyò lakay mwen. E jiskaprezan m pa konn kote l rete. E ni m pa bezwen konn kote l rete. E levanjil sa k nan men m nan, se pa yon eritaj li ye, se yon favè Bondye fè m, m pa ka kite pitit mwen ap vin derespekte levanjil la menm. M mete l deyò. Li rele m nan telefòn, papa m mande w padon. M di w pa bezwen mande m padon. Pa bezwen mande m padon, se yon wout nou t ap fè ansanm, ou chwazi pou desann, m ap toujou ale, se ou k pa prale. E m mete, m fè sa kòm egzanp pou pitit m, pou lòt dèyè yo wè sa. Paske gen yon tolerans ou fè nan yon timoun, ou ouvè baryè ba lòt pou yo fè salte tou. Mwen m sevè, m pa preche levanjil sou chè epi lakay m non. Menm levanjil sa m ap preche a lakay mwen tou. Pitit fi m nan vini, li vin lakay la, li marye mesye, bon m pa rekonèt mesye a. Lè l t ap marye a, m t ap soude yon baryè, tande m tande machin ap klaksonnen, m pa gen okenn apwobasyon. E jiskaprezan pandan m ap pale a, m pa rekonèt maryaj la. Li nan difi la, m pa konn kote l rete, m pa konn anba ki pon l dòmi, m pa konn kote l rete, ni m pa bezwen konn kote l rete. Paske levanjil sa ki nan menm nan, m sot nan move fanmi, m sot nan move ras, Bondye leve tèt mwen, m pa ka kite timoun ap vin sal, m pa ka kite pitit ap vin jete fatra nan salon levanjil la, jamè. M di, nan 2 Korentyen 16, vèsè 16, 2 Korentyen 5 vèsè 16, li di, je ne connais personne dans la chair. Si e nan lachè, m pa nan pitit, m pa nan anyen. Mwen m gen pitit mwen, m vin avè l, m vin avè l la, pou yo swiv liy levanjil la, se sa m ap kite pou yo kòm eritaj. Men m pa nan toleran. E m di pitit mwen, l fè filozofi li, si l konprann, li pral kouche sou yon ti bòn ki ret lakay mwen, m ap marye l avè l. Pa gen plezantri nan sa. Pa nan fè pitit. M ap marye l 7 fwa avè l. M di Wetson sa. Kot Wetson? Li sòti? Li pa la? M di l sa deja. Se filozòf li ye, li gen konesans li, m depanse pou li nan inivèsite li, epi li desann e tèt li, l al kouche sou yon ti bòn ki ret avè m, m ap marye l avè l. Mwen menm, e levanjil pa m. M ap nan tolerans pitit mwen menm. Ebyen mes frères, gen kèk envestisman k fèt pou n nan levanjil la, w ap fè tout vi w dwe, ou p ap ka peye. Sa fè gen de bagay nou fè nan legliz, nou pa ka fè enteresan, paske nou manje kòb sa deja. Gen de bagay w ap fè pou Bondye, se yon ak de rekonesans wi li ye. Paske Bondye envesti, e m renmen Bondye. Ou konn poukisa m renmen Bondye? M renmen Bondye se sèl patwon ki envesti nan moun san w poko anyen. Lòt patwon yo pou envesti nan ou, yo mande w papye, yo mande w pyès, yo mande w bann bagay. Jezi kòmanse avè nou apati de anyen. Si menm si m pa ta vle derespekte kèk moun ki la, m ka derespekte tèt mwen, se nan mache ak Bondye m konn size mwen. Nan mache ak Bondye. Se nan mache ak Bondye m konn nimewo pye m. Nan mache ak Bondye m konn size kostim mwen 46. M konn size pantalon m 38. Nan mache ak Bondye. Bon, ou patwon konsa. Menm si m te wè m te sot ki kote sa m fatige, m pa ka fatige devan l. Gen envestisman Bondye fè nan ou. Men yo pa ka ap chache yon moun pou yo pa jwenn. Kot moun Bondye yo? Kot moun Bondye al pran lopital nan sal operasyon? Kote nou? Yo pa ka ap ranmase yon kòb nan yon legliz ou menm pou w al debloke sa w gen pou w bay. Bondye pa gen dwa ap mande charite, paske Bondye gen moun. Gen bagay k ap reyalize la, ou di mwen, men pa m. E lè m bay pa m, se pa favè m fè Bondye non, li gen nan men m. M konn tande legliz ap vin di, ba Bondye pou w ka beni. Sa se yon katalizè, se yon maketin li ye. Paske gen moun Bondye gen nan men w. Depi w la, ou poko antre nan sal operasyon. Bondye gen nan men w. Depi w fèt, depi w fèt pye w poko janm kase. E m te gen yon dam ki vin nan biwo m, sa boulon pye l boulonnen. Li toujou gon doulè, paske l gen fè nan pye l. Ou menm pye w sen pitit. Ki depans, ki depan pou pa fè pou Bondye sa? M pa konn si w swiv pasaj la. Joseph lè l pral mouri li gon enkyetid. Ki enkyetid Joseph genyen? De la présence de Joseph sur la terre de Gozen, pèp la te sekirize. Joseph fut le numéro 2 de l'Égypte. Avec la présence de Joseph, le peuple d'Israël dans la cour de Gozen oubyen dans la cour de Pharaon te privilejye, paske premye minis la se menm nati avè yo, epi l kouvri yo. Men, enkyetid Joseph se le fait que lonbraj lamò ap apwoche sou li, epi l di nan li menm, Lè l ale, sa pèp sa ap devni? Lè l vire, lè lonbraj la kouvri l, kijan pèp la pral fonksyone nan lakou a? E Jozèf te reyini les fils de Maki, les fils de Manassé, epi li chita avè yo, dlo ap koule nan zye l, men l di yon pawòl de fwa. Li di, Dieu vous visitera. Epi lè l fin di l ankò, li redi menm pawòl la ankò, li di, Dieu vous visitera et vous ferez monter mes os loin d'ici. Lè w fè yon analiz psikolojik dans la pensée de Joseph, ou santi Joseph ap vizyone plis de 93 ans la sortie de l'Égypte. Men potko gen yon liberatè pwomi ki ta ka kanpe à la tête pou kondwi le peuple vers la terre promise. Men dans la prière de Joseph, li eksite Bondye sisite yon liberatè pwomi en la personne de Moïse. Moïse pran nesans nan yon peryòd de kriz, paske enkyetid ke Joseph te genyen an, li pa t mize nan Egzòd premye, Farawon k monte a, en la personne de Ramsès, li twouble de la croissance vertigineuse des enfants d'Israël sur la terre de Gozen. E li te fè de gwo reyinyon. Wa a fè de gwo reyinyon. Premye reyinyon li fè, li fè l avèk les sages-femmes. Li di fanm saj yo, lè n al akouche fanm ebre yo, si nou wè l fè yon ti gason, trangle l. Voye l sur le bord du Nil. Si n wè l fè yon ti fi, kite l viv. Se lòd Farawon. Fanm saj yo santi an yo menm, yo pa ka ede wa a egzèse oubyen egzekite yon desizyon kriminèl konsa, yo kite lò a pase. Wa a rele ankò. Wa di, Medam, èske m pa t di nou lè n al akouche fanm ebre yo, si se ti gason pou n trangle, si se ti fi kite l viv? Apa m wè pèp la ap grandi nan lakou a. Fanm yo di, fanm saj yo di wa a, lè n al akouche fanm ebre yo, yo gentan akouche avan menm nou parèt. Pandan bebe ap rele, n santi n pa ka fè krim sa a. Wa a sekwe tèt, wa a tande, wa a konprann, wa a pase yon vitès. Ki vitès li pase? Li rele les centeniers, des hommes ki gen maniman glèv, gen maniman zam. Epi l fè yon reyinyon avè yo. Li di, Mesye, èske n pa t sèmante pou la souverènte de Lejip? Yo di, Wi. Yo di, Men yon pèp k ap grandi nan yon kwasans vètijinez nan lakou a. N ap pral montre nou abil devan pèp sa pou n frene kwasans la. Nou pral kontwole le clan des Hébreux. E fanm nouris yo, lè n ap depouye nouris yo, si nou wè se yon anfan mal, voye l atrap li avèk glèv nou. On nous a rapporté, chers amis, chaque matin, sur le bord du Nil, on a découvert les cadavres des enfants mâles. Les enfants, les petits enfants, les petits garçons, ap naje nan san yo, paske glèv Farawon an pa t epanye yo. Men sa k bèl nan Bondye, Bondye pa respekte kriz. Bondye toujou odesi de kriz. Sa vle di lè w yon nonm kretyen, ebranlman peyi, boulvès pa ka fè w pè. Paske Bondye w ap sèvi a, konprann, li alatèt. Gade, gade ki kote Moyiz al pran nesans, nan yon peryòd de kriz. Yon peryòd kote ke les glaives de Pharaon pa epanye les enfants mâles, epi Bondye chwazi. M ta renmen w nan priyè w, gen de priyè w li merite pou w fè l nan vrè sans li. Se pa pwoblèm pou w genyen, chache tras lavi w, chache wout ou, chache chache pwogram. Ou ka yonn ki nan pwogram Bondye men w pa konn pwogram nan. Paske nan yon travay nan yon konpayi, gen 3 chif de travay, gen 7, 3, 3, 11, 11, 7. Men gen de chif de travay ou ye, gen de tip de travay nou pap rankontre menm paske nou pa gen menm chif. Sa vle mwen map preche levanjil la, m pa m pa m pa antann preche menm jan avèk kèk predikatè kap preche, e nou pa gen menm chif de travay. Yo fè m anpil menas pou m ta pè preche, preche yon lòt jan, amelyore. Men jan Bondye di m preche a, konsa m ap preche. Menm si l menase m, menm si vi m, menm si lèzòm kanpe kwa, m pa pè yo. N ap preche levanjil nou menm. Sa k fè jwa kè m mwen menm nan predikasyon levanjil la, tout nèg ki leve kont yo nèt, yo youn pa gen bon temwayaj. Ou wè pwoblèm nan? Si se òm de Dye ki te leve kont mwen, m t ap pè wi. M t ap di m fè yon movèz jerans de la pawòl. Men tout nèg ki leve kont mwen yo, ki fè konbinezon rakèt, lè y al pran liy yo, yo pa pwòp. Gen nèg ki asyeje legliz, pran legliz kòm byen pa l, alò ke legliz se yon enstitisyon, ou pa ka pran legliz kòm byen pa w. Se pou w pran yon famasi, yon boulanje, yon materyo de konstriksyon, pran pa w, met siyati w. Men legliz, yn enstitisyon, ou pa ka pran l kòm byen pa w. Ou pa ka pran legliz pou pase ba pitit ou, se yon vòl li ye. Si pitit la kalifye, l gen Bondye, asanble a k mande l. Ou pa ka vin baskile pitit ou nan asanble. Sa se yon vòl li ye, se yon vyolasyon li ye. E se menm yon krim. Ay plezante. Se levanjil sa ou pa vle, men m ap toujou preche l. Paske lè w ap gade yon legliz ki yon enstitisyon, se pa pitit pastè a sèlman k kalifye. Nous avons des enfants qualifiés. An nou chache kalifikasyon an. Nèg yo pran legliz yo kòm byen pa yo, ap pase pitit yo fin banboche, kounye a pral voye pitit yo toujou banboche. Sa vle di pa gen okenn moun la, pa gen kote pou n pase la non. Si jèn nan pa nan konsekrasyon, lapriyè, chèche Bondye, pa gen moun k ap ba w pase non. Kote w ap pase? Kibò? Mwen menm k ap di de ti grenn mo sou chè la, se jenou lapriyè k mete m la. Nèg bare m wi. Gon lè pastè a wè l jennen avè m, li voye m andeyò. M ap predikatè andeyò. Paske li pa vle lè m sou chè a, lè m pale moun yo tande, li santi l jennen avè m. Men Bondye di non. Fò pitit sòyèt la gen mikwo a nan men l tou. Nou pa nou pa fèt a mikwo, mikwo a pa pou nou. Mikwo a pou moun ki kalifye, mikwo a pou moun ki konsakre, moun mikwo a se pou moun ki gen Bondye anndan l. Mikwo a e pa pou lafanmi li ye. Mikwo a li pou li pou moun kalifye, moun ki gen Bondye. Gade gade kijan n ap kontribye pou yon legliz. Nou toujou sou dèt. Si n pa t yon pèp kouraje, nou pa t ap la a dèt sa a. Men nou prèske, n ap avanse, n ap avanse. Pou n ta rive la, pou pastè ta pran yon legliz konsa ba pitit li. Pa posib monchè. Kote men yo k met ansanm nan? Menm si pastè ta fè rèv sa, rèv sa pa bon. Si pitit la kalifye, li gen konsekrasyon tout moun wè l, asanble a aplodi l, men l pa gen dwa baskile pitit nan asanble a. Se pou pitit la konsakre, pou tout moun pran sant Bondye sou li, epi nou vote l. E nou pou vote l, e pa li pou ba nou. Se sa, se sa anpil mesye yo vle fè, ki fè yo pa vle levanjil sa a. Gen ki kalifye pitit yo, mete pitit yo prepare, al fè pyès pou pitit anba chal. Al pran papye pou pitit anba chal. Nèg sa peye Bondye sa. Kòm Bondye siyen lèt revokasyon nèg sa yo deja, mwen wè yo sou chè, yo revoke. Li ta li ta pi bèl pou y ale alamyab, gen k pral enfim, gen k pral domaje, gen k ap fè azaymè. Yo gaspiye legliz la twòp, yo gaspiye konsepsyon legliz la. Legliz la se yon enstitisyon li ye. Nou pa ka pran l kòm byen pa nou, nou pa ka pran se moun nou vle preche pou preche vin pale pou nou. Nèg konsakre a pa ka pale pou nou non. Nèg konsakre pou l pale an vèti de komisyon Bondye ba l fè. Nèg ki radotay, nèg ki vin chache kras, nèg ki vin preche pou manje, y a pale pou nou. Men nèg ki vin preche levanjil avèk detèminasyon, l ap di sa Bondye di l di, a l'instar de Miche. Li al chèche Miche lakay li, di Miche, m konnen w se yon nèg pawòl toujou an travè, tout moun gentan di wa tout bagay. Miche di m ap di sa Bondye di m di. M sou wè nèg yo pran legliz, gaspiye legliz, fè nèg pa yo vin preche, depanse biyè lavyon, gaspiye kòb legliz, yon predikatè pa menm gen soulye pou met nan pye l, epi y ap voye chache moun lòt bò, lè l pwale ba l kòb an ameriken, alò ke nèg prefè disiplin pa gon soulye pou met nan pye yo. A nèg sa yo, yo gen gason sou yo. E syèl la menm figire non nan lèt de revokasyon. Menm pandan y ap mache, yo gen gwo remèd y ap bwè. Yo gen linèt nan je yo, yo pa ka li anyen san linèt la. Yo gentan kòmanse avèg deja. An plezante. Yo gentan met rach nan pye bwa. Tout nèg sa yo. Pou yon legliz ap fonksyone depi dèzane, li pa gen yon predikatè anndan l. Tout revèy k ap fèt, se prete pou yo prete predikatè. Se yon jijman sa ye. Paske la Bible déclare ce que vous avez entendu de moi et en présence de beaucoup de témoins, confiez-les à des hommes fidèles qui soient capables de l'enseigner. Lè m ap gade statistik legliz sa a, m priye pou legliz sa anpil. Statistik sa a ki vin bay plizyè depatman, plizyè seksyon, kote w wè sa? Se yon sèl nèg ki chèf wi. Lòt kote yon sèl nèg ki souveren, se yon monak, se la monarchi. Tout sa k anba l yo se dè sijè. Moun ki pa gen anyen ka deside. Se sèl li menm ki pou diskite. Tout nèg sa konstwi yon obstak pou legliz la. Y anpeche legliz la mache. E yo tout gen menm pwogram, sa vle di yo tout pral ansanm. E l t ap bèl pou yo tout al ansanm, a lamyab. Leve men, ale. Paske nou rich, nou milyonè, nou gen anpil lajan, nou p ap pòv ankò, nou mèt ale. Men ba legliz yon souf. E m mande legliz isi a silvouplè, lè n ap fè konstriksyon, n ap fè, pa janm met espri pou n met radyo sou legliz la. Paske lè radyo se yon sansi. Yon nonm ki mete yon radyo sou tèt yon legliz se yon krim. E legliz la gen twòp depans. Kilè w ap peye yon kay pou yon byeneme ki pa kapab? Kilè w ap mete yon kivèt nan tèt yon malerèz pou l gen 3 sèvyèt, 3 savon? Li tèlman pèsiste li, li jwenn Samson, li jwenn entimite Samson. Li antre nan fwontyè relasyon Samson a Dye l, a Bondye l. Jiskaske Samson di l, m se yon Nazireyen. E li di Samson, men ke veut dire Nazireyen? Un homme consacré dès le ventre de sa mère. Epi li di, w ap gade dèyè do m gen 7 très cheve ki pann sou do m. Se ladan lokalize la force surhumaine. La force surhumaine. Epi, li di, le jour que razwa. Samson di li, lè manman m t ap pote m nan vant, anj la ki te vin anonse nesans mwen an, te di manman m, piga l bwè bwason alkolize tout tan m nan vant la. Depi nan vant m konsakre. Samson pa yon frè levanjil tande y ap priye, y ap fè apèl, vin met ajenou priye. Il était consacré dès le ventre de sa mère. E men Samson sa a ki pa konn enpòtans de yon konsekrasyon. Men Samson sa a ki pa konn enpòtans lè Bondye depoze men n sou yon moun. Lè w ta wè Bondye depoze men n sou ou, se yon moun konsakre, se pou w te viv apa menm si w te gen yon sèl chemiz. Ou pa t dwe koute sousi lavi ap rache yon apèl nan men w. Sousi lavi pral fè w tcheke vye fanmi pa menm kanpe sou levanjil k ap derespekte Bondye w la. M te gen konsekrasyon lè m apèsevwa ke Bondye rele m vre. Men m nan di, m pa posede anyen. M sot di w se nan di m achte yon pè soulye. M gen yon sè m ki voye rele m, li di m, sèvitè, monchè m konnen w se levanjil vre, men w gen yon frè w ki medsen Monreyal. Ou ta ekri li, ou ta eksplike l bagay. Men non! Moun konsakre a, Sovè a di l responsab. Menm si papa w te prezidan de la repiblik, ou ka soufri. L a fè pou tout lòt pitit yo, men pa pou ou. Paske lavi w trase. Enben Bondye tèlman trase lavi m. Paske l rele m, frè m nan ki te medsen Monreyal la, m al Monreyal, m desann nan larivyè Dèprèri, nan karantnevyèm avni, epi li menm se larivyè Dèprèri li rete tou. Lè m al mande pou li, m al lakay li, lè l wè m li tranble, li pa panse si m ta ka rive jis la a dèyè l vin wè l. Paske lè lavi w trase pa Dye, e m ta di w gen de bagay Bondye ap fè nan vi w, ou mèt pa priye l ap fè l. Gen bagay Bondye ap fè pou ou, e dans priyè pa ka fè l fè l, paske li nan pwogram nan. E m ta renmen kèk moun la konprann, kèk jèn sa k sou tante sipèb kantik sa a. E nou se ouvriye, nou se dans le travail de Dieu, dans le champ de Dieu, dans la vigne du Seigneur. M ta renmen nou mete de kote tout sousi lavi. Paske sa Bondye te di w la, l ap fè l. Menm si w wè tan te pase, menm si w wè tout moun fin abiye ale, men pwogram pa w la, m pa konn ki nimewo k devan non w, men devan chak moun Bondye rele, yo gen yon chif. Ou mèt wè tout moun ki fin pran byen yo, fin pran richès yo ale, men ou menm, ou gen tan pa w la. Il y a votre temps. Menm jan l di nan Estè, nan Estè chapitre 2 vèsè 15, li di, lorsque son tour d'aller vers le roi fut arrivé. Gen lè pa w la. M ta renmen sa pa deranje w, lè tout moun fin ale, se sèl ou menm ki rete. Okontrè, ou pral rive nan yon degre, ou pral sous les yeux de Dieu. Pa kite okenn favè moun jwenn devye w. Piske Bondye, m te di w koute Bondye chè, Bondye mete nan lavi w yon trajektwa. Trajektwa sa kòman l manifeste? Sot de pwent sa pou rive nan lòt pwent la. Pa kite okenn soulajman swadizan, okenn fanmi sansib pandan w rive nan milye trajektwa a epi pote yon zo ba ou epi pou deranje w nan pwogram. Gen nan nou, nou gen yon trajektwa avèk Bondye, epi yon fanmi ki tèlman sansib pou nou, li rache n nan men Bondye, li pote yon vye paspò, li fè w chanje non w, epi li fè w pati. Ou menm ou panse sa. Non, e pa konsa Bondye t ap fè l. Sa sè w la fè a, se pa konsa Bondye t ap fè l. E m ta renmen w tout, m ta renmen w konprann maten, tout soulajman lòm pot ba ou, yo sipèfisyèl, yo atifisyèl. Sipèfisyèl, yo gen yon degre y ap rive, y ap febli. Yon nonm di w vin manje lakay li chak jou, mwen gen yon lè l ka fatige wi. Paske sa li sipèfisyèl, li gen yon degre la, men se Dye ki enfini. Paske piske lòm nan se yon konvansyon ki ba l nesans, tou sa l fè, l fè l pa konvansyon an wi. Menm moun nan ki te renmen w poto la, gen yon lè l fatige avè w wi. Te gen yon eleman yo konn kite yon manje pou l yon kote, yo tèlman ba l tan pou l vin manje a, misye vin chak jou. Regilyèman, e misye tèlman vini, moun yo fatige. Gen yon jou mesye a madanm nan fè yon konsètasyon antre yo, yo di y ap fè misye koupe pye isi a, misye vin twò souvan, misye vin twò souvan, misye vin twò souvan. Epi pandan misye ap manje, epi li di l ap di madanm nan, l pa konn sa k pase madanm nan jodi a, madanm nan pa mete sèl nan manje a. Epi pou misye reponn, pou madanm nan tou fè l on malonèt. Epi pou l pa met pye l ankò. E pandan mesye a chita sou tab, l ap manje, l ap manje, l ap manje, epi mesye a frape men li, li di, O madanm, m pa konn kòman jodi a, manje sa a, sa k pase w? Epi mesye a di, men kòman w wè bagay la frè m? Misye di, monchè, m pa pran gou, m pa pran sant. Semèn nan m gon grip avè mwen, m pa pran gou, m pa pran sant. Misye pase tès la wi papa. M pa konn si yo pral ranje yon lòt bagay ankò, men misye pase. Sa di lòm, lòm menm si w wè l ap ede w, l ap gon degre l rive l dekoura. Yo di m a 20, pastè te di m a 20 men ledmi. N ap rete la, pa vre? Enben, sa w vle m fè? M ap rete la. M mande Bondye nan mizèrikòd li pou l fè w etidye les dimensions de la famille oubyen la nature. Dènye bagay n ap mande yo, lè w wè w se yonn ke Bondye envesti nan ou, ou bezwen jere le silence de Dieu. Paske w konn nan sitiyasyon Dieu n'a rien dit. Lè mechan an wè Bondye fè silans nan dosye w la, pou li, li panse se jete Bondye voye jete w. Il y a le temps de Dieu. M ta renmen jèn yo, gade, m konprann si m ta mande, m ta vle fè yon egzamen avè nou la, m ap jwenn gen jèn la ki pa gen manman, gen jèn la ki pa gen papa, gen jèn la ki pa gen toulède. Men gen jèn ki nan ankadreman familyal. Nou pa menm. E m ta renmen w menm pou w fikse les yeux sur le maître. Il est le maître. M ta renmen w jere le silence de Dieu. Silans Bondye ou ka manke anpil bagay. Silans Bondye ou ka dòmi atè. Silans Bondye ou ka fè jounen san manje. Silans Bondye ou ka bouke bay repare vye soulye sa a. Dans le silence de Dieu. M ta renmen nou jere. Ba lòt jèn kote w yon pwanye de men. Di m ta renmen w jere le silence de Dieu. M ta renmen w jere le silence de Dieu. E m ap mande nou pou nou debou pou m salye nou avèk kantik sa avan m remèt. An nou kanpe. Se pa tout legliz la. Ekip moun sa yo sèlman. Ann aklame le Seigneur. Ann bese tèt nou pou lapriyè. Bese tèt nou pou lapriyè. Bese tèt ou pou lapriyè. Poko kite. Kite le Senyè sele pawòl sa yo nan kè w maten. Sa avè w, sa avè w wi le Senyè t ap pale. Se avè m wi le Senyè t ap pale. M pa bezwen gade m kounye a. Gade Jezi ki sot pale avè w la. Epi sezi sa ki pou ou la nan mesaj. Sezi l. Pa kite l chape nan men w. M ap mande, m ap mande mizik la. Mizik la kapab fè yon ti rete. Menm mizisyen an kapab fè yon ti fèmen zye l kounye a. Epi sezi mesaj sa a. Wout pa w se pa wout lòt moun. Chak moun gen wout pa yo. Chak moun gen fòm fwaye pa yo. Chak moun gen fòm lavi pa yo. Chak moun gen plan pa yo. Plan pa m pa plan pa w. Wout pa w pa wout pa m. Se machin yo prepare pou sa menm, yo pa bay menm langaj, yo pa bay menm non, men pou vin pran lajan bay piti pa chich moute desann, se yon krim, e se yon bann kriminèl nèg sa yo ye. Yo pa wè pèp la, se tèt yo wè, laglwa yo wè, e Bondye gentan siyen lèt revokasyon, w a sezi wè kòman yo pwale, yo tout pwale, tout demachè sa yo, tout raketè sa yo, tout nèg ki met ansanm pou souse pèp la, tout pwale pou Bondye ba pèp la yon souf. Mwen di yo sa, di yo lèt revokasyon gentan fèt deja. Te gen yon kwazad, non pa kwazad, yon kongrè ki t ap preche an Cleveland. Pandan kongrè a ap preche, lemonn antye te reyini nan kongrè a. Epi se yon Afriken yo te bay preche, yon òm de Dye, yon Afriken òm de Dye. Afriken an ap preche, misye ilistre mesaj li, yon nèg k ap klin yon kapèt. Se fon mesaj misye a sa. Yon nèg k ap klin yon kapèt, epi gen machin nan k ap fwote sou kapèt la, avèk enèji ploge, men misye gen yon walkman nan tèt li, k ap ba l mizik, k ap sikre kè li, epi tout tan l ap fwote machin nan sou kapèt la, epi walkman nan menm ap blayi mizik sou li. Epi malerezman walkman nan tèlman ba misye mizik, e kab ki lye machin nan, li dekolekte, misye pa wè sa. Men misye still ap fwote, men san enèji. Se sa misye te vle di Afriken an, se yon savan li ye. Li di gen anpil aktivite n ap fè, n ap fè aktivite relijyèz, men Bondye pa siyen anyen anba l, nou pa gen enèji. N ap fè mouvman. Ou wè jodi a legliz ap fè anpil mouvman, men legliz pa ka atake pwoblèm nan, paske legliz pa gen enèji. Nou fwote machin nan sou kapèt la vre, men n pa gen esans. Legliz de Dye, lè peyi an kriz, li fè de predikatè yo chak al preche revèy chak kote, chak kote. Se yon grimas li ye. Nèg ki milyonè ap toujou milyonè wi. Voye malere a, se malere a k ap toujou, se ou k ap toujou soufri, ou k ap toujou ale, ou k ap toujou ap jape, pa gen moun ki wè w. Y a voye w al reprezante, menm jan m te nan legliz mwen, gen yon legliz ki divize paske y a voye m al preche. Yon legliz pa ka divize pou voye m al preche, ki m al preche? Sa m pral di? Yon legliz divize, yon legliz dechire. Ou pa menm enstwi m de imaj divize pou voye m al preche. Si m pa gen yon ti bagay nan tèt mwen, yon ti lapriyè, yon ti limyè, yo ta ka voye wòch dèyè m. Sa m pral di sou chè a? M monte sou chè, m preche, byeneme, Bondye, Letènèl. Non! M oblije ale nan selil divizyon an menm, al chak moun, pale avè yo, pran doleyans yo, menm chèf divizyon m al lakay. Pou m ka wè omwen si m ka jwenn de grenn mo. Li voye m al preche pou yo lapide m. Nèg yo toujou ap kache tèt yo. Lè se pou lajan, pa gen pwoblèm pou yo ranmase lajan, men lè se sakrifis, se ou k pwale. E jou swa sa a, m dòmi san soupe, pa gen moun ki pou fè manje, legliz la divize, m dòmi nan yon depo je chalòt, e demen m vin nan yon machin chabon. Si w pa gen konsekrasyon pou lapriyè, Bondye di w vini, Pou Bondye met non w nan lis la. W ap fin preche la. Epi w pwatrinè, menm yon soup ou pa ka bwè. Y ap voye rele kòlèg yo vin preche pou yo, fè gwo frè, met gwo anvlòp nan pòch yo, alòke ou menm k ap bourike, ou p ap menm, gade, menm yon mant, ou p ap ka souse. Èske yon bagay ki separe antre yo? Bagay la tèlman separe antre yo, nan mitan yo gen nèg ki maton nan ranmase lajan, lè yo bezwen ranmase lajan, yo konn ki nèg pou voye chèche. Paske l maton, gen lè nèg yo gen yon dyab sou yo pou yo ranmase lajan. Yo konn tout jan lajan konn nan valiz yo konnen. Yo gen tout maton nan mitan yo pou yo vin preche. Yo gon lago lago ti sangle pou bare levanjil la. E ke yo vle l ke yo pa vle l levanjil la ap preche. E m te di yo sa sou les ondes de la voix, la voix de l'évangile, m te di yo, si yo bare levanjil la pa vle preche, lè y ale, levanjil la ap preche paske yo pwale. Lèt revokasyon siyen deja. Men syèl ban m wè lèt revokasyon menm nan vizyon m wè l. Anpil nèg wè k sou chè, lèt revokasyon siyen deja lontan. Se ti mouvman y ap fè, se fwote y ap fwote aparèy la sou kapèt la, men yo pa gen enèji. Ou wè yo pè, menm nan lari ou pa ka wè yo pou kont yo, yo pa ka mache la, yo pè kon sourit e yo konnen annafè. Si yon machin an pann avè yo, yon lòt machin pou yo pran, epi pou yo rele nan telefòn lè machin nan repare, pou mennen n ba yo, yo pè annafè. Yon nonm pa ta ka ap sèvi pèp pou ta pè. Yon nonm pa ta ka ap sèvi pèp pou pa ta mache nan mitan pèp la. Se pèp w ap sèvi. Men kòm nèg sa pa pou pèp yo ye, yo pa konn si pèp la la, ou pa met non pèp la nan okenn kaye, ou pa ka, ou pa ka ap dirije yon moun pou l pa ka wè w, fò l wè w. Li wè w sou chè epi ou disparèt tankou yon envizib, tankou yon espri. Bon se ou k ap dirije l pou l pa wè w. Li pa ka al lakay ou, tèlman w okipe, tèlman w anbarase pou l pa wè w. Ou pa kapab, ou pa kapab. Gen nèg ki tèlman malonèt, tèlman malveyan, l ap dirije yon pèp, tout fanmi l nan peyi etranje. Li menm sèlman k kanpe la tankou yon balèn. Pèp, pèp la, si pèp la enstwi, pèp la gen konesans, pou l rele pastè sa pou l di l, pou chwazi ant ret a fanmi w oubyen dirije legliz la. Ou pa kab dirije yon legliz pou fanmi w, pitit ou pa la kote yo. Kot metòd pitit, kot modèl pitit ou, kot fòmasyon pitit ou nan mitan pèp la? Kòm se nèg se grimas y ap fè, yo pa vle levanjil preche. Nan legliz la m t al preche, pastè a di sèvitè, lè w preche konsa kote w lage m? Yo bezwen dosil, yo bezwen moun soumi, yo pa bezwen moun ki, yo pa kwè yonn nan nou la gon demen. Yo pa kwè yonn nan nou la ka vin pran mikwo a. Si Bondye pa ban m mikwo sa, m pa t ap janm jwenn li non. Sa vle di yo pa prevwa pitit. Sò et manman m vye machann dous pistach. Kote m ta ka vin kanpe nan figi moun pran lapawòl jodi dimanch. Sèvant sa a, lè m te a Pari, lè m al preche nan legliz li, nan Sant Inivèsèl, gon eleman t konnen depi yon nonm vin nan gran peyi se charite l vin mande. Se pa tout nèg ki pa gen diyite a, gen nèg ki gen diyite. E nèg diyite a pa charite pou l mande, sa pou l sa pou l gen Bondye ap pote l ba li. Men Bondye ap pote l ba li. Sèvitè Bondye pa konn mande charite. Moun ki gen diyite pa konn mande charite. Moun ki gen diyite se moun k ap travay pou Bondye epi l ap travay san fè pri. Paske l konnen l dwe Bondye, epi Bondye li menm nan mizèrikòd li, ou yon bèl kostim sou mwen. Kostim sa a, yo fè m kado 13 kostim konsa. Kote m ta gen kòb m achte bagay konsa? Men Bondye swanye yon moun k ap travay avè l. M ap ba w ankourajman sa maten an, ke nan kontribisyon, ke nan legliz la, ke nan sipò, ke se nan miksaj, enjenyè son, ou pa bezwen pè. Lakay Bondye gen yon lis pewòl. E lè Bondye ap peye, gen lè li pa ba w lajan, li fè w pa janm al lopital. Bondye gen yon lis pewòl varye, chèf anons, anonsè. Bondye gen yon jan li ka, li ka fè madanm ou akouche lakay. Pandan y ap fè mouvman la pou al lopital la, epi tranche akselere, li pouse bebe a. Bondye peye tout jan. Alon Bondye. Alon patwon. An nou ankouraje a kèlke nivo n ap travay pou patwon sa a. M ankouraje w pou w met men, pa neglije, pa kite moun ap fè nan plas ou. Travay. Ou wè pandan m kanpe avè w la, m gon gras m jwi. Ou konn ki gras m jwi? Yon monitris lekòl di dimanch. Li chèf klas la. Mwen m èd monitris la. Men poutèt li wè devouman m, li wè zèl mwen, li toujou pa la. Lè m fin fè kou lekòl di dimanch nan demen dimanch maten m konn se li ki pral kanpe pou anseye, li vin jwenn mwen samdi swa, Sèvitè, bon demen maten la wa kanpe pou mwen, m pap la non, yo envite m la, yo envite m la, gon moun k ap pase chèch. M di mwen m ap la tande, m ap la. Enben m pran tout lo gras sè a tande, yo te rele sè a sè Jèmen. Li marye, Bondye pa gade la maryaj la, maryaj la soti mal. Vil pa, si w pa gen tan pou Bondye, Bondye pa ka gen tan pou ou. Gen moun, Bondye tande gon bagay k ap diskite sou do l, Bondye kwaze bra l, li pa di anyen non. Bondye, Bondye, Bondye ap gade estrateji y ap anplwaye, kòman yo pral defèt li, kòman y ap anpwazone l, e Bondye kwaze bra l, ou pa yon enstriman itil. Men gen moun, depi Bondye tande yon moun site non l, sa vo lapèn, Bondye oblije antre, Bondye oblije touse ponyèt li. Gen de moun ou wè k chita la, li koute Bondye yon nwit de konba wi. Gen moun ou wè k chita la, se yon pwolongasyon k la, li pa t dwe la non. Si yo pa t tire l nan pwazon, yo t ap fè yo tire l. Si yo pa tire l, yo t ap pran l, yo pèdi l, yo pa konn kote l fè. Men Bondye vijilan! Bondye kanpe, Bondye debou. E m santi m ap di yon pawòl la pou yon moun. Ou konn sa m ap di? M ap di gen yon moun la, l koute Bondye yon atelier de travail tout lannwit. Lè zanj ap travay, yo pa fatige. Letènèl di tout moun k ap anmède yo, l ap foure dwèt nan je yo. Nan Malachi 3 vèsè 11. Tout moun k ap anmède w, ki rann ou lavi san somèy, Bondye pwomèt pou l foure dwèt nan je yo. Gen moun kay la mèt pou li l ap vann li. Paske li kanpe twò pre w. M te ba nou temwayaj sa. Kite m kite m ba nou ti grenn mo sa. Demen si Dye ap fè m 57 an. Demen si Dye vle. Demen si Dye ap fè m 57 an. 57 an daj. Demen si Dye vle. Le 4. Se gon 4 ki te pran m isi a deja ane pase. Se te 56. Ane sa ap fè m 57. Demen ap fè m 57. M ap goumen. M ap konbat. M ap lite. Ede m nan lapriyè. M nan gwo konba. M nan gwo lit. M nan dòmi, gen lè m pa ka dòmi, somèy mwen pa trankil. Fòs tenèb la deklare m lagè. Paske yo toujou, yo toujou prevwa depi yon nèg gen yon pè sou li anplis se pou l chanje langaj li. Tout pale n ap pale revòlte n ap revòlte paske nou grangou paske nou pa gen rad. Men depi yo wè nou gen yon ti rad, nou gen yon ti reprezantasyon, n al antre anba vant milyonè, n al antre anba vant gran nèg. Non men m pa konn nèg sa yo, menm si m gen yon pè sou li anplis, m pa konnen yo. Se sou wout la m wè m pa konnen, m p ap antre anba vant yo tou. M pa pral danse nan okenn bann, m pa konn bi dans la. Pou m al danse nan yon bann, fò m konn bi dans lan, fò m konn ki nèg k ap bat tanbou a. Nou tande sa? Ebyen, mè byeneme dan le Seyè, m vle pale w anplis de pawòl sa a. Letènèl, an la pèsòn de Moyiz, li kreye yon liberatè pwomi pou la defans. Ou menm nan levanjil la, fò w vin konn sa w vin fè la a. Fò w kesyone konvèsyon w. Fò w kesyone. Gen nan nou la depi lè n t ap fimen, zye Bondye te wè nou. E Bondye pa sèlman te wè nou, men l pwoteje nou. Si jodi a ou vin nan levanjil tout antye, ou pa vin avèk yon pye edmi, ou pa vin avèk de je pete, depi deyò nan fimen sigarèt, nan bwè kleren, epi Bondye kouvri, Bondye te ouvri sou tèt ou yon prela pou lapli pa t mouye w. Sa fè nan evanjelizasyon, lè n ap preche moun yo, nou bezwen met moun fòme pou pale a moun yo. E lè moun nan pa fòme a, an apwochan de moun nan, li tou kondane l. E poutan, gen de grenn moun w ap pale avè l la, se yon fiti predikatè w ap pale avè l la. Fò w swaye predikasyon w. W ap gade Temwen Jewova ki pa menm kanpe sou anyen, epi l gen yon metodoloji pou l ba moun nan kòman pou apwoche moun. Li pa menm kanpe sou anyen. Dayè, menm non Temwen Jewova pa bon. Menm non an pa bon. E si teyolojyen Temwen Jewova a t ap reflechi vre, li pa ta ka di lòm Temwen Jewova. Dayè, lòm te separe de Dye. Se Jezi ki vin pon an. Si nèg teyolojyen Temwen Jewova yo t ap reflechi vre, tout bon vre, yo ta di Temwen de Jewova pa Jezikri. Sa a t ap bon. Li t ap klè paske se Jezi la pierre angulaire, se Jezi le pont. Ou pa ka temwen de yon Dye ki separe avè nou kòm yon abim, ki mete nou deyò nan yon jaden, pouse do nou, epi kounye a w temwen, temwen kisa? Pou w te temwen Jewova, fò te gen yon separasyon à l'amiable dans le jardin. Nan jaden an, se yon britalite, se yon met deyò. Dayè, lè w swiv Jenèz 3, vèsè 23, 22, 23, li di Dieu les chassa. Yon Bondye pa ka chase w pou temwen. Se pa komisyone non li komisyone yo. Ou wè nèg yo pa kanpe sou anyen. Lè Temwen Jewova valiz a la men monte desann al ka moun. Yo pa kanpe sou anyen, anyen, absoliman anyen. Epoutan, yo gen yon metodoloji ki pi pwòp pase nou. Poukisa metòd yo a pwòp la? Yo fè apèl a moun kalifye. Jodi a, tèlman legliz gen yon bann rate ladan l, gen de nèg yo bay fon travay, e paske l zanmi pastè yo ba l fè travay la wi. Men yo pa bezwen kalifye. Gon predikatè nan legliz kote m te ye a, pastè a voye chèche l vin preche. Lè misye wè m chita nan asanble a, misye tranble, lè l santi l pa gen pwovizyon. Li konnen sa. E pastè a k voye rele l pou l anpeche nèg kalifye a vini. Gen nèg l ap mete nenpòt rate nan plas. E se sèl kote yo pa respekte valè. M ap etidye sa isi a, m ap swiv an pwofondè. Gen de kote yo pa respekte valè. Ou pa ka trete yon nèg ki fè klas, menm yon moun ki pa konn li. Nèg la poukisa l te lekòl? Si legliz ap travay nan vrè dimansyon an, chak bakaloreya, legliz la ka bay repons lan wi. Legliz la ka gon inivèsite fon jan la. Paske bakaloreya vin politik, li pa lekòl ankò. Depi yon elèv rive nan bakaloreya, li pa lekòl ankò. Se yon politisyen, li vin yon politisyen, yo bare l. Gen de moun gade, gen elèv k ap briye depi nan klas primè. Epi depi li rive nan ne sa li pa ka pase. Ki elèv la ka pase? Sa vle di depi ou rive nan bakaloreya, ou pa lekòl ankò. Ou nan politik, ou se yon lidè politik. Politisyen parèy ou ap toke kòn avè w pou bare w. Men si legliz t ap travay pwòp, legliz t ap ba bakaloreya. On bann nèg k ap deseche la, sa k te desann de ya k pa bon, sa k pran echèk, gen k al 4 fwa, gen k al, pou legliz pa di anyen nan sa mesye. Mwen menm m pa konn sa n ap fè a non fè li. Paske legliz se yon enstitisyon. Si yo ta di m, Mesye Telor, vous avez parlé que l'église est une institution. Quel genre d'institution l'église? M ta di legliz se la mère institutionnelle. Sa m t ap di. Poukisa m t ap di sa? M t ap di legliz gen pouvwa pou kwafe tout enstitisyon nèt. Legliz kapab. Men lèzòm vin fè legliz yon antrepriz, li pa enstitisyon ankò. Yon antrepriz prive, sa se pou li l ye, l achte legliz li, papye legliz li sou non l, fè sa l vle. Alò ke legliz se yon konsèy ki ta dwe dirije l. Gon pastè k al depoze yon kòb legliz. Direktè bank lan di pastè a, ou di se kòb legliz epi se sèl ou menm ki vin depoze l. Kote komite a? Kote direktè bank la? Wi. Nèg yo konprann gen moun ki egare sou latè. Nèg yo lè konprann li, depi nèg la pastè legliz, li chèl chèf la, tout sa l di sou sa se byen. Gen savan k ap tande nou. E gen bagay avan nou te di se pou nou te pase l devan yon konsèy. Gen de bagay nou di l pa byen. Gen lè nou monte sou sa nou ofanse moun an pawòl. Fò gen yon konsèy, fò gen yon gwoup moun ki rafine pawòl la. Apa nou gen de tribi an Jenèz 49. Nou gen de tribi, nou gen Azè, nou gen Neftali. Azè, li maton nan fè manje. Neftali, li maton nan pwofere de bèl pawòl. Sa vle di gen nèg ki konn pale. Gen de pawòl w al di, se pou pran nèg ki ka pale, ki ka di l byen, ba l di l. Yo pa bezwen wè w. Nou renmen yo wè nou twòp. Gen moun ki prepare, an nou ba w nonm yon manda pou l vin pale, paske l konn pale, pawòl se bwòch li. Ayisyen gen yon defo, fò l vin pale. M te nan yon konpetisyon, gen yon ekip ki pèdi, poukisa l pèdi? Li pa gen yon lidèchip, se sa k fè l pèdi.